Nou pran akt de piblikasyon lis ke CSPJ mete deyò aprè li fin chita tande, mennen bon jan ankèt pou te kapab sètifye epi pa sètifye yon seri de majistra. E sa fèt, jan ke atik 70 lwa novanm 2007 la, li menm li prevwa l. CSPJ ansanm avèk ministè de la jistis pou yo te kapab chita pou yo wè ki jan ekip sa ap fonksyone. Pa bliye, yo toujou ap di lapolis an Ayiti, lajistis an Ayiti, eskize m, lajistis la li kowonpi, lajistis la se vann l ap vann nan ti gòdèt. Men jodi a, si gon pa ki fèt, se nòmal pou nou bat bravo lakontantman, pou nou ta di CSPJ li menm pou l kontinye travay nan sans sa, omwen pou ta redore eskanp figi jistis la nan peyi a. Nan lis sa a, nou jwenn yon seri de majistra ki sètifye. Fòk yo onore yo. Fòk yo bat bravo lakontantman pou yo. Men nou kwè tou, yo pa gen dwa konsidere li tankou yon blansen ki pral fè yo penyen lage atravè travay ke y ap fè anndan sistèm nan. Men 30 sila yo, yo menm, ki pa sètifye pou plizyè rezon ou wè nan lis la, nou kwè yo pa kapab rete konsa. Se kòmsi m ta di w bèje a pran tanp lan, li fè l tounen yon kav pou l mete vòlè avèk malfra, moun k ap fè malvèsasyon. Donk li t ap twò fasil pou yon jij fin fè kòb oubyen fè abi, oubyen fè tout dezòd sa anndan sistèm jidisyè a, pou yo ta fè de rekòmandasyon pou mete yo deyò sèlman. Donk nou kwè fòk lajistis sezi de dosye sa yo. Fòk yo mete aksyon piblik kont jij sa yo. Fòk y al parèt devan yon tribinal pou gen bon jan deba piblik oral e kontradiktwa. Fòk tribinal la endepandan e enpasyal pou jij sa yo al temwaye. Fòk yo rann sosyete a kont de sa yo fè. Nou wè anpil ladan yo, sitou sila yo ki pa sètifye yo, yo menm yo te gen grav akizasyon tou yo pote sou de konseye ki nan CTC a. Donk nou kwè fò yo ta ankete pou yo wè ki sa sa vle di. Men sa pa dwe afekte travay ke CTC a fè. Donk nou kwè otorite konstitiye yo, fòk yo ranmase sa pou yo trase dè egzanp. Dè egzanp ki jan fòk jij sa yo vin rann kont bay sosyete a, kote yo te fè lajan sa a, poukisa yo te vòlè tè. Gen de moun ki anndan prizon, jij vòlè kay yo, wi. Gen de moun ki anndan prizon, jij plase avèk madanm yo, wi. Gen de moun ki anndan prizon, jij pran yo, mennen yo al pran kòb labank, oubyen pran yo al fè yo tire kòb labank pote ba yo pou yo kapab vann yo jistis. Donk nou kwè tout pawòl sa yo y ap pale byen fò anndan sosyete a. Jodi a, CSPJ li menm, li fè pa sa a, nou kwè ke se yon nesesite pou yo kapab fè moun sa yo al parèt devan lajistis pou yo bay sosyete a esplikasyon. Nou di nan sa nou mande yo pou yo kenbe paspò yo, entèdi yo parèt, entèdi yo vwayaje, pou yo jele avwa yo, pou yo konfiske paspò yo, e yo mande tou pou Biwo Afè Finansyè DCPJ ouvè ankèt sou etandi fòtin chak majistra ke yo pa sètifye yo. E anplis, fòk yo fè deklarasyon patrimwàn yo, wi. Se de moun ki asijeti pou yo fè deklarasyon patrimwàn yo. Gon seri de jij k antre nan sistèm nan pòv kou Jòb, epi aprè de twa jou, de twa ane, ou wè kounyela a yo tèlman rich, epi tout moun ap espanta pa rapò avèk jan y ap egzibe richès yo, wi. Epi tou, fòk lajistis sezi tout byen sa yo ke yo fè pa anba tab la. Epi fòk yo mete laksyon piblik an mouvman kont tout majistra non sètifye sa yo pou tout fè enfraksyonèl ke yo repwoche yo. Fòk BAF mennen bon jan ankèt ekonomik sou yo. Men pou yo fè tou sa, fòk gen de mezi konsèvatwa, fò yo kenbe paspò yo, jele avwa yo, e fò yo konfiske paspò yo fason pou yo pa kouri sove kite peyi a. Donk nou kwè fòk gen de egzanp ki trase. Maintenant, les exemples tracés, on saura qui sont les corrompus, mais on saura aussi qui sont les corrupteurs et pourquoi ils ont corrompu les juges. E si ankèt la ale pi fon, jan w ap di l la la, bon pakèt, pakèt, pakèt pawòl nou ka tonbe sou yo la, tout yon òganizasyon, Madam Gilles, si m byen konprann sa w ap di la. Y ap mare tout konsène yo. Nou menm nou pou yon jistis enpasyal, ekitab. Depi ou aplike lalwa pa rapò avèk sa moun nan li menm li rive fè. Yon jij, ou pa kapab ou di m yon jij, epi pou chak òdonans oubyen chak ak w ap poze anndan yon dosye pou se kòb, pou se avantaj ke w bezwen. Donk nou kwè kesyon detik la, fòk omwen nou kòmanse ap kesyone l nan nivo lajistis la. Mentnan, nan yon lòt kominike, nou mande nan FJKL, nou lanse yon apèl prese prese pou dwayen tribinal premyè enstans Pòtoprens dezinye yon nouvo jij pou ankete sou dosye Petro Caribe a. E la, nan kominike a, nou di ke nou pran ak ke yo pa sètifye jij Ramoncite Accimé e nou di li ekeran ke nou konstate ke jij ki responsab ankèt sou pi gwo skandal koripsyon nan peyi a, li te li menm tou yon gwo kowonpi. Ayiti se yon peyi ki sengilye. Ou ka ban nou ti detay sou sa, souple? Monchè, ann ale, ann fè yon ti bak. Ou sonje an jiyè 2021, nan menm mikwo sa a, nou t ap pale de yon rapò ki te sòti, ke Fondasyon Je Klere te analize òdonans jij Maxime te pran nan kad dosye Petro Caribe a. Yon òdonans ki te sòti, nou te lye l avèk kay, bèl kay, avèk pil richès ke majistra sa li te ye. Se te depi lè sa a, dwèt te lonje sou majistra k ap mennen yon ankèt sou yon gwo dosye koripsyon, alòske li menm tou, tout moun te konnen l, yo pa t vle di l li te kowonpi. Jodi a, CSPJ rive e pwente l di dwa. Se pou sa nou menm nou mande dwayen an, Mèt Chavannes Etienne, pou l degaje l kou Mèt Jan Jak, pou l dezinye yon jij. Jij la fòk se yon jij ki sòti pami jij ki sètifye yo, pou yo kapab remèt li dosye Petro Caribe a. Gon kesyon popilasyon ap mande depi konbyen tan, fò l jwenn repons lan, kot kòb Petro Caribe a? Men jij la li pa fè anyen nan kad dosye sa a. Se miltipliye l ap miltipliye richès li an Ayiti e aletranje. Donk nou menm nou egzije ke yo nome yon jij rapido presto pou kapab fè limyè sou dosye sa a. E jij la fòk se yon jij ki clean, ki pwòp, ki sètifye pou nou pa tonbe nan sitiyasyon kowonpi k ap mennen ankèt sou moun ki kowonpi. Ou di, e nou di nan, FJKL di nan kominike a, aucun des présumés dilapidateurs du fonds, on parle de Petro-Caribe, n'a été arrêté ni même inquiété. Ils continuent de jouir impunément des biens détournés, pillés ou volés, qui n'ont fait l'objet d'aucune mesure conservatoire sérieuse. Au contraire, certains continuent à occuper de hautes fonctions publiques. Alo? Alo, alo? Aktyalite, ankèt, analiz, wi, se son dè spesyalis. Magic 9, Alo? Alo? Wi, ou tande mwen? Alo? Wi, kounye a m tande w. Wi, wi, madam Gilles. Nou t ap pale de jij yo ki kontinye ap benefisye, k ap jwi de privilèj ke yo jwenn nan kad dosye sa yo. Yo pa janm arete pèsonn. Yo pa janm gen yon aksyon ki poze, alòske tout moun ki dilapide kòb Petro Caribe yo, yo kontinye ap viv san kè sote, paske yo te pran kòb la, e yo jwenn jij pou yo peye. Donk yo menm, y ap byen pase, alòske peyi a poze kesyon, jiska prezan kesyon yo rete san repons. Mentnan, nou di, okontrè, sèten nan moun ki te dilapidatè prezime, yo kontinye ap okipe de wot fonksyon piblik. Donk, bagay la makonnen la, si m byen konprann, madam Gilles. Non sèlman y ap sikile, e yo anndan sistèm nan, pa gen anyen ki janm di sou yo. Se pou sa, nou mande BAF, nou mande UCREF, nou mande ULCC, pou yo anbwate le pa. Paske nou gen dè enstans ki kapab konbat la koripsyon nan peyi a. Poukisa yo pa vle souke kò yo pou omwen lave eskanp figi lajistis la? Jodi a, nou kwè ke se yon nesesite pou gon jij ki ap travay sou dosye sa a. CSPJ souke kò li, Tribinal Premyè Enstans Pòtoprens, li dwe anbwate le pa. Se konsa nou fini kominike a. Wi, paske se le ton ke CSPJ lanse la, li avanse le ton, donk nou kwè rès la rete nan sistèm nan, nan lajistis la, pou yo kapab mare tout moun ki kontinye ap detounen lajan Leta, oubyen k ap sal imaj lajistis la. Mèsi anpil madam Gilles, pase yon bòn jounen. Se nou menm ki pou remèsye w.